Ou se fanatik Konpa Dirèk, videyo sa se pou ou. Non pa m se Manager Beauty. Jodi a m pote yon ti videyo pou nou ki trè enteresan, kote ke nou pral pale de gwoup Klass lan. Souvan nou toujou ale nan bal yo, n al danse, n al enjoy, nou pa vrèman konnen an mizisyen yo. Donk sa toujou rive nan tout djaz. Lè fanatik yo al danse djaz yo, donk yo konnen chantè prensipal la. Men vrèman yo pa aksantye yo sou moun k ap jwe batri a, moun k ap jwe kibòd lan, moun ki sou gita yo. Se nan objektif sa ke nou chwazi fè videyo sa, kote ke nou pral pale de tout moun ki fè pati de gwoup Klass la. Nou gen manadjè djaz la, ki se Hervé Bastien. Jan n ap gade imaj sa la, moun ki manadjè djaz la. An dezyèm pozisyon, nou gen Jean Hérard Richard, ki se mayestwo djaz la. Jan n ap gade imaj li an la. Se yonn nan pi gwo mayestwo ke nou konnen nan konpa dirèk la. An twazyèm pozisyon, nou genyen chantè djaz la, frontman djaz la, ki se Edestanis, aka Pipo. An katriyèm pozisyon, nou genyen Kadlouz, ki se yon koralis. An senkyèm pozisyon, nou genyen JP, ki se kibòdis djaz la. Donk, nou tout konnen Klass jwe avèk 2 gitaris. Premyè gitaris lan se El Pozo. N ap gade la, se El Pozo, se premye gitaris djaz lan. E nou genyen dezyèm gitaris la ki se Ti Papi. Se yon jèn gitaris. An uityèm pozisyon, nou gen basis djaz la, ki se Nixon Mésidor. An nevyèm pozisyon, nou gen tanbourinè djaz la, ki se Soso Brezo. Jan n ap gade imaj. An dizyèm pozisyon, nou genyen gongis djaz la, ki se Carlo Cheveux. An onzyèm pozisyon, nou gen saksofonis djaz la, ki se Abdel Lafrance. Se misye ki jwe saksofòn nan djaz la. Epi pou nou fini, nou genyen batè djaz la, ke nou tout konnen ki se mayestwo a, ki se li menm ki batè djaz la. Mayestwo Richie. N ap mande pou nou pase follow yo. Donk se yon plezi pou nou pou nou pataje bèl ti videyo sa avèk ou, kote ke nou te pale de tout djaz Klass lan. Donk ou menm ki fin gade ti videyo sa, di nou kisa w panse. Pa bliye di nou ki djaz ou bezwen konnen moun ki fè pati de li yo. Donk pa bliye abòne, pataje, kòmante. Se sèl fason ou kapab sipòte travay k ap fèt la.